Hello guys, kòman nou ye? E se plis ke yon plezi pou mwen kapab ansanm avèk nou ankò sou yon nouvo videyo tutorial sou Douce Watson. Jodi a nou pral wè yon chante ki trè koni, petèt ou konn chante l nan legliz ou deja, petèt ou kapab konn ap di ki akò ke m kapab pase nan chante sa pou m kapab jwe l swa nan legliz ou, swa nan kominote ou, nenpòt kote ke ou renmen adore Bondye. Jodi a nou pral wè chante Bless the Lord O My Soul oubyen Nanm mwen beni Sovè a. E anpil fwa nou konn wè l sou YouTube 10,000 reasons, sa vle di 10,000 rezon pou nou kapab adore Senyè a, pou nanm nou kapab beni non Sovè a. M ap montre seri de akò nevyèm ansanm avèk setyèm, e on ti jan estil fingerstyles pou nou kapab aprann bagay nouvo. Ebyen moun mwen yo, e se sa ke nou pral wè. Pa bliye, apre anvan tout bagay, abòne, like videyo a, pataje ansanm avèk zanmi w e kolèg ou ke ou konnen ki renmen mizik pou kapab aprann. E youn nan bagay ke mwen renmen di nou, m pa tèlman, se plis akò yo m ap montre nou ansanm avèk, m ap montre, m pa tèlman renmen aprann lèt chante yo nèt. M konnen kèk lèt nan chante yo, men se akò yo. M kapab plis jwe lè yon moun ap chante. Ou menm si w konnen tout lèt chante a, ou kapab voye nan deskripsyon videyo a pou mwen, l ap bèl anpil. E m ap remèsye nou. Ebyen, moun mwen yo, san pli tade, apre kèlke segond n ap tounen ansanm avèk esplikasyon akò yo pou w kapab aprann. M ap pase ansanm avèk entwodiksyon an pou nou kapab wè kijan ke nou kapab fè entwodiksyon sa zanmi mwen yo. E n ap jwe se an gam de do majè. Mwen kòmanse l konsa. Sa se entwodiksyon an. Apre sa nou kòmanse. Pou m kapab fè entwodiksyon an, kisa m fè? E twazyèm dwèt nou, nou gen premye dwèt, dezyèm dwèt, twazyèm dwèt, katriyèm dwèt. Twazyèm dwèt la, n ap pozisyone l nan dezyèm kòd la ki se si, nan dezyèm kazye a. Twazyèm dwèt la, apre sa, w ap trennen l. W ap fè yon rastreo, w ap trennen l sou twazyèm kazye a ki se re. La se do, la se do dyèz, w ap fè. Apre sa, menm jan w ap fè nan premye kòd la tou. Ou wè? Apre sa, w ap fè do nevyèm. Do nevyèm nan, se ke ou fè premye dwèt ou, padon, dezyèm dwèt ou, e premye dwèt ou ansanm avèk twazyèm dwèt la, l ap vin tonbe sou re. Apre sa, ou fè l ansanm. Ou graje l anba. Ou fè tout anba. W ap fè. Apre sa, w ap tonbe sou sòl. Ou p ap fè sòl, ou p ap fè sòl la konsa non. Pou kapab gen tout melodi a, w ap fè yon sòl setyèm. W ap fè konsa, w ap fè l konsa. w ap tonbe konsa. Lè m tonbe sou li, men kisa m fè? M pa graje l. M senpman grape tout, m fè de dwèt sa yo a ansanm, kenbe nòt yo m ap kenbe yo, e bat nòt yo m ap jwe yo. Ou wè? Apre sa, kisa m fè la? M fè yon re, m ap kite dwèt sa. M ap fè yon re an bas an fa dyèz. Ou wè? Ou wè, m fè yon bagay. Ou wè, dwèt sa, dezyèm dwèt la ap frape la. Apre sa, m desann sou mi minè. Mi minè setyèm. N ap wè dwèt sa toujou rete la depi an kòmansman. Nou te kòmanse an do, wè. Lè w kòmanse, lè w fè fè sòl la, li rete la. Lè w pral fè lòt re, re an avèk bas li an fa dyèz la, l ap rete la tou. Dwèt sa p ap souke. Apre sa, tounen sou do ankò. Lè w vin tonbe sou re dyèz, padon, re nevyèm. Kisa m fè? Premye akò ke m fè an kòmansman an, m di nou se do nevyèm. Apre sa, m fè sòl setyèm. Apre sa, m fè re ansanm avèk bas li an fa dyèz. Apre sa, m fè yon mi minè sèt. Apre sa, m tounen sou do a. Pou nou kapab fè tout an kòmansman, ann ale sou entwodiksyon ankò. Jan m te di nou, n ap fè dwèt sa. L ale, ou gentan tou nan entwodiksyon an. Apre sa, nanm mwen beni Sovè a, beni Sovè a. L ap prale menm jan. W ap prale do, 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 sòl, re, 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 mi, do, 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 sòl, sòl, re. Do, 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 sòl, do, re, mi, do. Do, re, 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 mi. La aprè gen yon ti pati, w ap wè do, do, sòl, sòl, re, re, mi. Menm jan. Re, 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 mi minè. Apre sa, sòl. La nou prale nan kè a. La li si w vle ou kapab graje l. Men si w pa vle tou ou kapab fè l nòmal. Ou kapab fè l an apèj. Gen se de lòt akò ke m fè la. Sa se menm mi minè nevyèm nan. La se mi minè sèt. La se mi minè nevyèm. Wè? Gade byen. W ap kòmanse nan sizyèm kòd la. Apre sa, m bay ti. La se yon mi toujou. La se yon mi minè sèt. Apre sa, m tounen sou do nevyèm nan. Akò yo, natirèlman, se do nevyèm, sòl sèt, re an bas ansanm an bas an fa dyèz, mi setyèm, do ankò, sòl, Re, nevyèm. Ou tounen sou do ankò. Apre sa, ou fè. Ou fè do, do, re, mi minè. Apre sa, gen ti pati a ki prale do, do, sol, sol, re, re, mi. W ap kontinye konsa. Kounye a ou pral chanje. Do, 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 sol, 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 re, re, sol. Pou w kapab rantre sou kè a. M kwè ke se trè fasil zanmi mwen yo. E m ap kite nòt yo ansanm avèk link nan link videyo a, nan deskripsyon videyo a pou w kapab jwe chante sa. Se trè fasil. Nan eskize mwen dèske m pa fredone chante a. Nou konnen maestro nou gen pou l kapab ranje sa. Nan li, pifò chante yo se angle ansanm avèk espanyòl m konnen yo, m pa tèlman byen konnen yo an kreyòl. Men m kapab montre nou akò yo, nou menm si nou konnen lèt chante yo, n ap jwe yo. M kwè ke se trè fasil pou nou. E si gen kèk bagay nou bezwen esplikasyon an pi byen, si nou pa byen wè jan m monte akò yo, e na di mwen nan deskripsyon videyo a oubyen nan bò kote ke nou kapab bay kòmantè nou. Pa bliye pataje, like pou nou kapab ede travay sa ke m ap fè a kapab avanse pi plis. Se te sou Dous Watson, zanmi nou Watson Joseph. A yon pwochèn. Tchaw tchaw.